Mwen salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Pou anpil moun k ap gade m la, yo gentan wè kiyès k ap pale ansanm avèk yo. Sila ki pa abitye avèk vizaj mwen yo, yo abitye tande m nan sektè evanjelik la, nan domèn predikasyon, swa atravè radyo Limyè, swa atravè radyo Shalom, swa atravè radyo 4V EH, swa atravè radyo Lavwadlevanjil, pou m site sa yo sèlman. Jodi a mwen gen yon mesaj pou chak grenn Ayisyen k ap gade m la a, kèlkeswa kote ou ye ann Ayiti tankou aletranje. Nou tout konnen m sou non Pastè Noël Ronaldo. Si w ap gade kote m ap fè videyo a la, mwen nan yon chan kann. E depi maten, se kann m ap koupe. Kot koulin mwen? E m gen koulin mwen avè m la. Wè, wè, wè. Fè yon ti lonje koulin mwen pou mwen, pou m montre. Ok, men ni. Bon bagay, wè. Men koulin mwen, e avè m. E se nan chan kann mwen ye la, se kann m ap koupe. Depi maten, ou konprann, m ap byen pase nan chan kann nan la. Bon bagay. Mwen gen yon mesaj pou pèp ayisyen. Kite m adrese m tou dabò avèk dirijan peyi m yo. E tout politisyen ki gen 25 an minimòm depi yo gen kontwòl politik peyi sa. Se avèk anpil doulè, avèk anpil tristès m ap pale avèk nou. Bon, gen anpil moun ki pale avè nou pou n ta pran konsyans deja, men kanmenm, antanke yon jèn, m ap pale avèk nou. E peyi Dayiti bezwen de politisyen ki kwè nan avni jenès la, ki kwè nan fòs kouraj jenès la, nan fòs kouraj jenès la, e ki deside mete yon plan daksyon an aplikasyon nan domèn agrikilti, nan diferant lòt domèn ankò, pou jèn yo kapab jwenn travay. E m ap poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon yon jèn bezwen pase tout tan sa lekòl, fin fè etid klasik, fè inivèsite l, lè l fini, pa gen kenn garanti pou avni l, e finalman, si l pa fè tankou m pou l jete l, pou l al nan koupe kann, fè sa l jwenn pou l defann tèt li, defann fanmi l, monchè, w a sezi wè manman l, papa l, ki fè tout tan, ki sakrifye vi yo, jenès yo, k ap peye lekòl pou li, peye fakilte pou li, si manman l ak papa l pa kraze, li menm antanke yon jèn inivèsitè, li pa ka vale. Politisyen yo, li lè li tan pou nou chanje plan daksyon politik nou. Nou bezwen yon plan daksyon ki reyèl, ki konkrè. Nou pale anpil, men aksyon nou pa bay rezilta. Rezilta pèp la ap chèche a. Jèn yo nan grangou, olye nou ba yo bon jan mwayen de viv, nou pito ba yo rabòday, nou pito ba yo kanaval. Pandan pa gen travay, jèn yo pa jwenn anyen pou yo fè, nou pral envesti milyon nan kanaval. Kite m adrese m avèk senatè, depite yo. Anpil nan nou, nou pale anpil se vre, men pandan n ap bay dè milyon nan baz, nan katye popilè, n ap jere chimè, pou ki rezon se pa lekòl pwofesyonèl nou mete nan peyi a, nou mete nan zòn riral yo, nou mete nan komin, nan depatman kote nou soti an, nou mete nan katye popilè yo pou jèn yo kapab aprann yon metye? Senatè, depite yo, kite m mande nou favè sa. Silvouplè, èske nou pa ka mennen yon batay, yon konba politik pou ke depi yon jèn kite sètifika pou l ka gon metye manyèl nan men l de setyèm, uityèm, nevyèm, omwen pou lekòl yo aprann yo elektrisite, plonbri, mason, seramik, anpil lòt metye manyèl ankò k ap itil yo. Si jamè yo pa ta bon nan filo, yo pa ka al nan fakilte, men avèk metye manyèl sa k nan men yo a, yo ka defann tèt yo. Kite m pale avèk politisyen m yo pou m di nou, jenès la bouke, jenès la pa konn sa pou yo fè ankò, yo bezwen yon minimòm nan men nou, travay y ap mande. Yo gen fòs ak kouraj, yo gen detèminasyon, yo gen volonte pou yo travay. Olye n mete zam nan men yo, olye n konseye yo al boule kawotchou nan lari a, ba yo travay, oubyen kreye lekòl pwofesyonèl gratis pou y al aprann yon metye, omwen y a gon bagay nan tèt yo. Yes, kite m adrese m avèk sektè evanjelik la, e mwen vle pale dirèkteman avèk pastè yo, lidè evanjelik yo, avèk chèf relijyon yo, mèt larelijyon yo. Kite m pale avèk nou. Mesye, e n ap pale pèp la de Jezi, mwen menm tou m kwè nan Jezi. e m deside sèvi l, mache avèk li jiskobou. Men menm Jezi sa a, n ap montre pèp la, la spiritualité, la sanctification, se bon. Menm Jezi sa a, nan pasaj li sou tè sa a, gad sa l te fè. Li t al aprann metye. Jezi, se t on bòs ebenis. Li t al aprann ebenis avèk Jozèf. On nèg ki vin ranpli yon misyon diven. Sa l al fè nan chòp ebenis pou l al aprann metye? Nou pa janm pale de sa. Jezi Kris, 100% òm, 100% Dye, pasaj li sou tè sa a, li t al aprann yon metye. E tout 12 disip yo, se nèg ki te nan aktivite pwofesyonèl ke Jezikri rele vin mache ansanm avèk li. M vle nou pale de sa. Nou preche yon levanjil e Bondye pral ban nou kay, pral ban nou machin, nou pral rich. Kite m pale avèk sektè evanjelik la. Anpil nan nou konn Pastè Ronaldo. Te m di nou, si lapriyè sèlman te ka rezoud pwoblèm nou, an verite, nou tout ann Ayiti, sitou nan sektè evanjelik la, se milyonè nou t ap ye. Pèp Israyèl Bondye te fè yon pwomès, y ap kite Ejip, yo pral Kanaran. Gad sa k rive. Bondye fè yo fè 40 an ap mache, 40 an ap goumen avèk divès nasyon, jiska e pou ke yo te rive nan pwomès la. Gen moun k ap di, oh m gen pwomès Bondye sou lavi m. Ou gen pwomès Bondye sou lavi w, ou pa janm goumen. Gad sa Bondye di Jozye aprè lamò de Moyiz, Ale à la conquête de ta destinée. Ale à la conquête, al goumen, batay pou nou rantre anndan pwomès la. Gon bagay ki atire atansyon m nan istwa pèp Izrayèl, lòske yo te kite Ejip, yo ap travèse dezè a, dezè a, tè a pa fètil. Bondye ba yo manje, li ba yo lamann nan dezè a. Otomatikman yo rantre Jeriko, teritwa tè Jeriko a li fètil. Gad sa k rive, lamann nan koupe otomatik, paske tè sa fètil. Lè yo te nan dezè a, Bondye ba yo manje, li ba yo mann pou yo manje, men otomatikman yo jwenn yon tè ki fètil. Bondye di Jozye, fè repatisyon dè tè pou moun yo al travay latè pou yo manje fwi travay yo. Bondye pa lage lamann ankò paske tè a fètil. Dat n ap tann lamann, lamann pa tonbe ankò. Ou gon pwomès nan men w, wi, mwen a lekòl de Dye, men pou depi tan w nan lekòl sa, ou chita, w ap tann pwomès la, ou pa janm chèche anyen pou fè. Kite m pale avèk sektè relijye a, moun ki gen lekòl teyoloji k ap fòme pastè, k ap fòme dè teyolojyen. Mesye, silvouplè, rann mwen yon sèvis. Mete yon kou pwofesyonèl bay etidyan teyoloji yo, aprann yo plonbri, mason, aprann yo elektrisite, aprann yo lòt metye manyèl ankò, aprann yo mekanik, mekanik oto, aprann yo tayè, aprann yo kouti, pou yo ka defann tèt yo demen, paske bib la pa ka bon nèg manje. Mesye, silvouplè, ede m. M ta renmen jwenn de pastè, de nèg k ap depanse, k abitye depanse de milyon pou fè kwazad, pou fè gwo lòbi espirityèl. M ta renmen jwenn kèk nan nou k ap fè yon maraton de milye de dola, epi ale nan nenpòt kwen nan peyi Dayiti, achte yon teren, chèche yon espas, konstwi yon gwo lekòl pwofesyonèl, omwen finanse l pandan dèzane pou de jèn nan sektè evanjelik la ki pa ka antre nan fakilte pou yo aprann yon metye manyèl, paske kèlkeswa peyi etranje yo rive ladan l lan, yo pa pral mande yo ki diplòm yo te genyen, y ap mande yo ki metye manyèl yo gen nan men yo. Se trè enpòtan, mesye. Kite m pale avèk Ayisyen parèy mwen yo ki nan dyaspora, ki nan peyi etranje. Anpil fwa, n ap bourike, n ap travay di, fè tout kalite vye djòb pou nou voye pran swen fanmi ann Ayiti, men nou pa janm pran chans pou n di yo kisa n ap fè. Nou twouve sa se yon wont, se yon desepsyon l ye. Non, se avèk anpil fyète, jodi a mwen menm, m vin koupe kann pou m fè lajan, pou m jwenn kòb pou m sèvi, pou m jwenn kòb pou m itil tèt mwen, pou m itil fanmi m. M fyè, m gen fòs ak kouraj, m jèn gason, m ka travay. Anpil kout manchèt sot tire la nan kann nan zanmi m. M pa ba w manti. Gade, m mande nou, pale avèk pitit nou, mari, madanm, fanmiy nou gen ann Ayiti. Dèfwa, fè foto, voye montre yo ki travay n ap fè. Lè nou voye kòb la ba yo, pou yo pa chita manje poul blanch ansanm avè l, on sèl jou yo gagote kòb la, sou pretèks ke yo gen X, yo gen Z nan peyi etranje, k ap toujou ka voye lajan pou yo. Epi, lè w voye yon kòb ba yo, yo kraze kòb la yon sèl jou, yo p ap chèche anyen pou yo fè ansanm avè l, yo pa pral kreye yon ti biznis. Fè yo konnen, se pa yon pye bwa n ap koupe dèyè a pou n jwenn lajan, men se kann n ap koupe. Se nan raje n ap travay. Gade non, se espas vè n ap fè. Montre yo tout kalite travay di ke n ap fè pou n jwenn yon dola ameriken pou nou voye ba yo ann Ayiti. E lè nou voye kòb la ba yo, se tou jèn n ap peye lekòl pou yo. Anpil fwa yo san konsyans, yo pa konn nan ki kondisyon n ap peye lekòl la, n ap peye fakilte a pou yo. Ebyen, ki sa yo fè? Yo pran kòb sa, yo envesti l nan banbòch, yo envesti l nan rabòday, yo envesti l nan tout kalite bagay ki p ap itil yo anyen. Li enpòtan pou nou pale ansanm avèk fanmiy nou ki ann Ayiti pou n di yo ki sa n ap fè. Kite m pale kounye a avèk jèn mwen yo, jèn sitou nan sektè evanjelik la. Mwen menm Pastè Ronaldo, lè m ap pale de la jeunesse haïtienne, mwen wè l nan de ang, les jeunes évangéliques et les jeunes séculiers. Kite m pale avèk jèn evanjelik yo spesyalman. Anpil jèn, swa paske yo pa ka al lekòl, yo pa ka al nan fakilte, swa paske yo pa gon moun ki pou ede yo, epi yo lage tout bagay la sou kont Bondye, mache nan lapriyè tout jounen, y ap ret tann yon pwomès, anpil nan yo ap tann pou yo jwenn yon dyaspora, yon granmoun, yon moun lòt bò ki pou marye avèk yo pou retire yo nan mizè. Wi, ou dwe lapriyè, men pa bliye, Labib di, c'est à la sueur de ton front que tu en mangeras du pain. Nou dwe travay di, se pa mache nan jèn tout jounen, al aprann yon metye, ale nan shop mekanik, ale nan shop tayè, ale nan garaj, nan garaj mekanik, al aprann yon metye manyèl, se sa k ap sèvi w si jamè ou ta kite peyi a, kòm nou tout gen vizyon, gen pwojè pou nou vwayaje, men kèlkeswa kote w rive a, wa ka itil tèt ou paske w gon metye manyèl nan men w. Jèn mwen yo, jèn nan sektè evanjelik la, pa chita lapriyè sèlman, Lapriyè pa ka regle tout bagay. Lapriyè ap fè pou w sa w pa ka fè. Gen pwoblèm se dòd espirityèl li ye, gen pwoblèm se dòd sosyal li ye. Ou dwe travay di pou w ka atenn bi ke w gen nan tèt ou a. Jèn mwen yo, rabòday, banbòch, yo p ap itil nou anyen. Travay di pou nou reyisi vi nou. Pa gen moun k ap ede w pase. Se ou menm ki pou goumen pou tèt ou. Gade videyo a, m ta di anpil ladan l. Men, m ankouraje tout jèn ki pral gade videyo sa a, tout moun k ap gade videyo sa a, tout pèp ayisyen k ap gade videyo sa a, li lè li tan pou nou travay di pou nou defann tèt nou. Men kann nan! Ebyen bon, mwen menm, m batize tèt mwen jodi a. Pastè kann nan. Gen nèg ki di yo se pastè, yo se nèg bannann nan, mwen se nèg kann nan. Mwen se nèg kann nan tande, mwen se nèg kann nan. M ankouraje tout ayisyen travay di pou nou defann tèt nou. Parese, travay di, travay di. Lamann pa tonbe ankò. Travay di, travay di, travay di. Retire konplèks, retire konplèks de kote. Travay. Moun k ap kritike w yo lè w grangou, yo p ap ba w anyen. Defann tèt ou. Nou chak gon reyalite. Nou chak gon istwa. Pa gade sou vi moun. Chak moun s on moun. Fè sa w gen pou fè a, pou rive kote w prale a. Pa gade sou pèsòn. Se nèg kann nan ki t ap pale avèk nou jodi a. M espere ke mesaj sa a, li va sèvi chak grenn Ayisyen k ap tande m la. Mezanmi! Si w bezwen m, ou pa ka jwenn mwen, se pa fòt mwen, mwen okipe, mwen nan kann nan. Bon bagay!